Komisè Muscadin di m, avanyè misye te nan Nip, oubyen ban m di nan Gran Sid pito, paske ou konnen sa Bonè l ye, Bonè se nèg Tigwav. Yon ba Muscadin di m l al dèyè misye. Muscadin di m li met antèn sou misye 3, 4 fwa, misye vin chanje chèk li anba, letan pou yo di l ke misye la avèk pou l rive, misye deja deplase. E ke Muscadin pral pataje avèk mwen on voice kote ke m pa konn si se sou telefòn Muscadin l te genyen l, oubyen si e pandan y arete l la yo pran telefòn nan epi yo pibliye l, kote ke misye ap di ke li tande Muscadin te anba a, yo di l Muscadin te avèk 2 nèg a zam, e ke li te fon desann, li panse Muscadin pa t gen polisye, men lè l rive l rann li kont ke Muscadin gen nenpòt 4 polisye avè l, e sa k fè l pa livre goumen an avè yo. Se kòmkwa si se pa t polisye, se batay li ta pral batay avèk nèg yo. Muscadin pataje sa avèk mwen. Epi Muscadin di m, si l te jwenn misye, misye pa t ap soti vivan. Paske se yon nèg ki fè Chalon mal, se yon nèg ki fè anba mal, e l konn tout sa misye fè. Se sa yon moun rele m pou l di m yè. Li di, mesye, jan Muscadin te bezwen tonbe sou nèg sa, si Muscadin tonbe sou nèg sa, misye pa t ap sot vivan non. Erezman, gen arestasyon yo fè. Se yon byen l ye pou ou. Wi. Non, m toujou di sa. Gen de lè lapolis arete w, se sove l sove w. Se yon byen l fè pou ou. Sa m ap di a petèt pa pou ka, sa m ap di a pa petèt pou ka Chamo a, men m konn ka Banat la. Se yon gras. Dèfwa ou ka wè yon polisye k pat nan w, li fout w yon kalòt, li di w, rale kò w la! E sove l sove w. Mal ou pran kalòt la, e kalòt la ou wè, men ou pa konn sa k t ap vin jwenn ou. Li retire w anba sa k t ap vin jwenn ou an, ou pran ti kalòt la kanmenm. E ke Muscadin di m, depi l te kwaze a misye, li di, Romanes ou konn tanperaman m. Sa l pran, se pa l. Li di ou konn tanperaman m. Li di depi m te kwaze a misye, li pa t ap vivan. Muscadin pale m de chamo, Muscadin pale m de chamo, Muscadin pale m de chamo. Muscadin pale m de chamo, komisè Lalane pale m de chamo. Ok. Epi m di kèt. Finalman gon pwoblèm. Mwen dwe presize pou nou. Pa bliye ke yè m di dosye a gen vid. Vid yo se pa rapò avèk chèk la. Paske li pa ekri okenn kote lè w ap travay, depi w ap travay nan leta pou yo di chèk sa, se tèl kote w ap travay. E se sa k te fè egzakteman m ap di tèt mwen, èske misye polisye oubyen misye pa polisye? Enfòmasyon an konfime misye pa polisye. Misye se yon polisye palemantè. Misye pa nan polis nasyonal Dayiti. Pa bliye ke palman e lakay mwen. M rele anba a pou m di wi men kouman chèk sa fè konsa? Epi yo voye 2 lòt chèk bon mwen pou yo konpare ke tout chèk polisye palemantè yo konsa yo fèt. Yo make enspektè divizyonè Lwès. Se konsa chèk yo fèt. Pa bliye ke yè lè m ap pale de bagay la m di kèt kouman chèk sa fè kouman chèk sa fè la misye genyen dayè l date an avril 21 avril. Epi lè m fon desann paleman Yo voye 2 lòt chèk pou mwen pou yo konpare yo, pou yo di m ke se konsa chèk la fèt, misye pa polisye. Misye se yon polisye palemantè. E ke 2 polisye palemantè, Muscadin di misye bay moun li anpil manti tou. Misye gen yon bèl pòtray. Kòporèlman misye byen kanpe. Muscadin di misye di dèfwa l nan udmo, dèfwa l nan cimo, men misye pa polisye vre. Epi Muscadin ap di men sa misye fè Chalon. Komisè Lalane di men, men, men dega. Epi an final li di kèt! Nou poko ap sòti. Mentnan pou machin nan. Machin nan se machin bonè. Mwen tounen sou dosye sa pou m di tèt mwen, kouman èske on nèg, bon, Bonè se Bonè nan pouvwa, Bonè se gwo chèf li ye primati, m ta ka di on chèf primati gen on machin lapolis nan men l, on machin ki make DG lapolis. Mentnan m te poze kesyon sa e se te nan tèt mwen pou m fè on emisyon sou sa jan m te di nou an, kòman yon moun ki son sivil, ki son sitwayen, ki pa gon tit ofisyèl, ta kapab genyen yon machin DG lapolis nan men l. M desann lapolis, m desann DG. M al kwaze aske machin ki nan men Bonè a, se machin DG lapolis vre, men se primati ki ba li l. Se pa direksyon jeneral lapolis ki ba li l. Wi, men èske on moun, ann ta di, Bonè pa gen okenn tit ke konseye, si m ta ka rele l konsa. Konseye se on tit ofisyèl. On tit, m pa vle di onorifik, bon m di ofisyèl pito. Paske w ap wè, w ap wè, w ap wè, w ap wè chèf la nan ofisyèl la. W ap wè chèf la nan ofisyèl la. Wilner se yon plak ofisyèl l ap woule. Bon, ann di youn nan machin li yo, li ka gen plizyè. On leta l ye. Bonè se on DG PNH. Kòman èske on moun ki se on sivil, padone m wi, m ka toujou rele l konseye wi, men èske konseye a sifi pou moun nan ap woule on plak ofisyèl oubyen pou moun nan ap woule on plak DG PNH? Li ka toujou gon tit ofisyèl wi, depandamman de ki travay ke l ap fè. Paske pa bò isit, nou konnen anpil fwa moun yo bay tit konseye a, se pou, tankou m ta di w, yo ba on zanmi on djòb, oubyen yo di l konsiltan. Si yo pa vle rele l konseye, yo di l konsiltan, se jis pou yo ka ba l on pòt ouvèt nan enstitisyon ke yo ye a, ke se swa nan primati, primati ou di a, padon, oubyen nan kèk ministè. Men si konseye sa a gon wòl espesifik ke l ap jwe, se on moun ki vin travay vre kòmsadwa. Ou wè sa m di w lan? Se on moun ki la, ke se swa nan primati lan, jan n ap di a, nan ministè yo, oubyen nan kabinè, se on enstans sa a, li fè travay li kòmsadwa, li ka jwe yon tit ofisyèl. Men l pa fòseman, konseye a pa fòseman se on tit ofisyèl ke li. Donk se ti bemòl sa ke m te vle mete. Men pa bò lakay, nou souvan wè e konseye, e konsiltan, se de pòs ke on moun ki nan pouvwa yo bay avèk de pwòch ke yo poko gen kote pou yo mete yo, oubyen de moun ke yo vle toujou avèk yo. Men Wilner, nan ka Wilner a, nan ka Wilner a m gon lòt bagay m ta ka di. Paske Wilner pa sèlman konseye premye minis lan, li gon pòs tou kòm konsil an Repiblik Dominikèn oubyen chaje de misyon bagay konsa. Men, kèt, on machin DG PNH, ki make DG PNH. Sa ta ka mande m fouye pi fon. Sa ta ka mande m ankete plis. Ou pa di w te wè l nan men on lòt chofè ankò? M wè plizyè moun avèk machin ki make plak DG PNH. Ou wè w ap di Wilner ki konseye e ki gon lòt pòs chaje de misyon an Repiblik Dominikèn. Wi, Wilner pa, non, Wilner se ofisyèl li woule. Egzakteman. Men la m sonje w t ap di dènyeman, ou te wè l nan men chofè on moun ke nou konnen. M pa konn ki tit li gen kounye a. Anyen. Donk se sa, sa vle di sa pi mal toujou. Lè se sa k fè m te di w m ap gen nan tèt mwen pou mwen fè yon emisyon sou sa. Kiyès ki abilite pou gon machin DGP, yon plak DGPNH nan men l? Muscadin di m ke machin sa, Muscadin m di w ki di m sa yè swa. Muscadin di m machin sa m wè plak DGPNH la, l abitye gen lòt plak ladan l tou. Sa Muscadin di m. Muscadin di m li konn machin nan. Machin sa yo arete. Wi. Machin nan te nan Nip avan yè. Machin nan te nan Sid. Lè w wè nèg yo te anba, machin nan te anba. Muscadin pa t konn se li ki te ladan l. Oubyen l pa t ladan l. Bon, petèt, li te gen dwa pa t tou. Li te gen dwa pa t ladan l tou. Bonè. Bay, mèt machin nan, se Bonè, wi, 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 jisteman. Sa vle di Muscadin te ka toujou panse se Bonè. Li te ka toujou panse se Chamo. Men lè Muscadin di m si l desann anba l jwenn a misye lè voice la vini an, m jis imajine m Chamo kwaze a Muscadin, ta ka gen viktim dans les deux camps. Dans les deux camps. Men, sa m dwe konkli avè nou pou li, Chamo pa polisye. Komisè Lalane rele m, li di m men dega misye fè, e Muscadin rele m, li di pale avè m, men dega. Donk, enben, depi yon moun nan men lapolis, se lapolis, se lajistis ki pou fè travay li. Oke. Komisè Lalane di m Bonè te rele l tou. Komisè Lalane di m Bonè te rele l tou. Pou fè kisa? Y arete sekirite l, y arete chofè li, sekirite l, bagay konsa. Epi li di m li te pale avèk Bonè. E komisè Lalane di m Bonè te rele l tou. Brèf, antouka, ce qui est fait est fait. Y arete Chamo. Y arete Chamo. Men, Chamo sa, m rann mwen kont ke apre m fin tande komisè Lalane avèk Muscadin, e pa, yo dèyè Chamo lontan. Hein, yo dèyè Chamo lontan. Ka te gen moun ki bezwen Chamo pou arete, men Muscadin pa t bezwen Chamo pou l arete li menm. Muscadin pa t bezwen Chamo. Muscadin pa konn arete fasil. Ka toujou te gen lòt moun ki bezwen Chamo pou yo arete l, men komisè Muscadin pa t bezwen Chamo pou l arete. Bon, li te anvi fè l rete trankil. Wi, li te ka toujou arete l, men son rete trankil. Li pa t bezwen Chamo pou l arete. Li di gen moun ki konn arete, men gen moun ki pa konn arete yo menm. Wi, wi. Yo konn paswa lenfinitif. Men mentnan, kounye a. Gen kèk tan m pa tande l vre wi, Muscadin. Komisè Muscadin? Gen nèg ki te konn fè aktyalite anpil wi. Gen kèk tan la m tande Muscadin ti jan bon frèt la wi. Li poze, li di m konsa, li di m, bon, sa l di m la e pa tripotay, m pa bezwen di l, li di m li wè nèg yo anvi bare l, m mande nan kisa li di avèk dekrè a. M di, men ann fè yon entèvyou, li di, a monchè, nou poko ka pale kounye a, Romanus, monchè, ann fè yon ti tann. Èske l te di w di sa? Alò Muscadin pral di, wè bouch misye cho, m p ap di misye afè m ankò. Li di m konsa, fò w desann nan Nip lan, ou ta byen fè yon emisyon anba. M di, oke, pa gen danje, n a pale bagay sa. N a pale. Zòn sa a poko pou ou. Mwen di, pa gen danje, chèf, n a pale bagay, n a pale sa aprè. N a pale konsa. Men, pandan n ap pale de Chamo a, gon batay pou Kasi nan kesyon an. Ap ba w manti Junior Bonheur monchè ou gen chans wi papa. Si Muscadin kwaze avè w ak misye nan machin li frè m sa te ka fini trè mal wi. Se pa blag m ap ba ou non papa. Junior Bonheur gen anpil chans wi menn. Si Jean Ernest Muscadin komisè Miragwàn kwaze avè w ak misye nan machin nan l gen detay sa te ka fini trè mal paske misye se yon nèg k ap rechèche depi kèlke zane par la jistis a Miragwàn. Junior Bonheur misye panike. Bon, lè m di panike, misye bon, misye yon nèg à l'instar de Martelly ki pa pè chalè, bagay sa yo, sesi, men, puiske non misye ap site tanzantan, misye panike kòm jenn gason. E sitou lòske non misye site nan ti koz ak tete. Kounye a ann gade yon bagay, men machin nan pa sa? Se machin sa ke yo jwenn avèk chamo a, ki gen plak la sou li ki se yon Prado. Gade avè m wi, se trè enpòtan. Junior Bonheur gen lè gen plizyè machin. Sa di plak sa a, l ap vasiye sou plizyè machin egalman. Chak machin gon plak. Se sa l ye. Pa egzanp, pou moun ki swiv misye anpil, gen moun ki di ke plak sa misye te genyen l pou yon pikòp. E de fèt, m pral montre n pikòp la. Vwala, sa, wè men Junior Bonheur la. Junior di, kèt, kote te jwenn bagay sa? Bon, m son nèg konsa. M pa fè l nan lide kòmsi destriksyon. M fè l nan lide pou m chèche limyè, pou m konprann. Ok? Ou wè la se Junior, m eseye, m koupe lòt imaj lòt moun yo. Bon, ti mennaj misye, petèt ti zanmi l ka avè l, m pa konn kiyès. M pa, kòm figi l vire, m kite l konsa. Si w ap chèche zen ou menm, w a tounen vizaj li. M pa konnen, pa poze m kesyon. La se Junior. Sa di moun ki konnen misye trè byen, plak sa jeneralman ta dwe sou pikòp sa. Ok? Men misye gen lòt machin. Eben, menm plak sa, pa egzanp, se li menm ou pral wè sou Prado sa ke yo pral kenbe la. Alòske, men ni kounye a, menm plak la, li son patwòl kounye a. Ok? Ah, Johnny Jean, Johnny Jean, ou prese? E la m bezwen. Menm plak la, kounye a ou wè li son patwòl. Menm plak la, wè, li pa sou ni pikòp, li pa sou ni Prado. Kounye a li son patwòl, on Nissan Patrol. Se enfòmasyon n ap chèche. Se lojik kòm jounalis pou n poze kesyon, e pa kont ke n gen ak pèsòn moun. Menm si pa egzanp, Junior m konnen ke misye te sibi yon atak. E èske misye pa t menm gon polisye ki te mouri? M konnen ke lè w nèg nan politik Ayiti ou gen ènmi. Men fò nou klè. Fò nou klè paske si yon nèg pa egzanp w ap travay oubyen w se konseye oubyen w se pwòch la primati, èske la primati otorize pou gen yon plak direksyon jeneral polis? A ki titre? Sa se premye kesyonman. Cabrini, tande. Sa se premye kesyon n ap poze. Si yon nèg ou p ap travay nan kare direksyon jeneral polis, kòman w fè gen plak sa a? Enben, si w nan primati, ou te ka gen plak, poukisa w pa gen yon plak ofisyèl, pa egzanp? Ou sou pouvwa, ou pa gen pwoblèm. Men poukisa se plak sa menm ou genyen? Alòske ou konnen pètinaman, lòske ou gen plak sa, sa vle di, se yon nèg ki nan kare DG, lapolis pa oblije tcheke sou li. Alòske kiyès k anndan l? E se la a, Junior Bonheur, fò w pa jwe ak sosyete a non papa. Fò w pa jwe ak moun non Junior Bonheur. M pa gen pwoblèm ak tout sa w di non, men sa ka, men sa ki ankò pral atire atansyon m. 1, menm plak sa a ou mete l sou plizyè machin. 2, yo pral kenbe machin nan, youn nan machin yo ki se yon Prado, ou pa anndan machin nan, alòske gen yon zam fann fwa nan machin nan, kiyès ki nan machin nan? Se yon nèg ki rechèche par la justice depi kèlke zane. Ah mezanmi. Sa di, la, mesye tande, mesye dam la sosyete. Sa di, la, ke w renmen Junior Bonheur, ke w pa renmen l, ke l zanmi w, ke l pa zanmi w, ke Junior Bonheur ap tande, ke l fache, l kontan, men la fò m kesyone sa Junior Bonheur. M pa gen pwoblèm ou se yon jenn gason, ou ka travay, ou ka gen kontak nan primati, ou ka pa baze zanmi Alix, sa pa deranje m. Si kounye a m wè w gen plizyè polisye k ap ba w sekirite, se yon lòt bagay. Kounye la, yon lòt kesyon. Si w fè chamo pase pou yon polisye, fòk direksyon jeneral polis di nou kilè chamo te polisye sa a. Ou wè yè m te di sa, m di ke misye, yo rele misye Jean Michel, pwobableman se non, se non l. Men tout moun ki leve a misye konnen l Dieu fait. Pa bliye m di nou misye, se kouzen Ronald Kadav li ye. E se a, se la menm misye pral kòmanse gate. Nan yon ti vakans ke l te vin fè nan Pòtoprens. Se ti jèn ki t ap leve lòt bò a depi peryòd Sègo Mayi Moulen. E nèg sa yo vin pran ekstansyon avèk Nènèl Cassy. Misye te yon polisye parlemantè, men se pa polis nasyonal Dayiti. Donk si kounye a pa egzanp, paske m tande, gon ekstrè yon zanmi pataje avè m kote sanble se Romanes k ap pale donk kesyon chèk. E lè yon nèg gen chèk woz la, sa vle di li souzantann ke se yon nèg ki se anplwaye leta. Kòman lapolis ta fè ap peye misye a ki tit? Ki lè misye te pase nan akademi lapolis? Alòske misye se yon nèg ki rechèche pa la jistis, gen plizyè polisye ki tonbe nan chalon ke non misye site. Yè m pase yon ekstrè de Gabriel Fortuné, nèg sa yo manke touye Gabriel. Si nou pa fè listwa, m pa responsab. Si nou pa konn sa k t ap pase nan Ayiti, m pa responsab. E Junior Bonheur, si se nèg Tigwav, li konn istwa sa yo plis ke mwen. Kisa nèg sa yo t ap regle nan Savann West, nan Chalon, nan, m pa ka di n ke nèg sa yo te nan leve moun. Men nèg yo fè yon pakèt krim. M pa gen ankenn eleman ki di m ke nèg sa yo te nan kidnaping, non. Men nèg sa yo fè yon pakèt krim anba a. Y konpri de polisye pa epanye. Gon dènye polisye nèg yo pran, nèg yo koupe tèt polisye a. E se sa k fè Muscadin fè misye mawon kite kite lòt bò a. Paske lè Muscadin pati dèyè nèg yo, misye gentan lage pye l. Nenel Cassy al sere l Pòtoprens. E se misye t ap dirije, t ap frape nan Maryani, lè m di frape a, sa di tout moun Maryani konn misye. Paske misye te kole kole avèk Nenel Cassy. Kòm Nenel vin pa senatè ankò, Junior Bonheur pwobableman, puiske misye konekte ak pouvwa a, li kapab pran misye kòm ajan de sekirite pwobableman. Men misye pa ka ap touche oubyen ta ap touche a titre polisye. Sa son skandal e ki merite verifye. M klè sou sa, m klè klè sou sa. Sa son skandal ki merite verifye, sinon lapolis nou ap kontinye ap plonje nan fatra, nan labou, nan tenten. Misye se yon nèg ki rechèche par la jistis o nivo de Miragwàn. Kòman pou misye ta fè ap touche a titre polisye? Alòske misye, ou wè gen moun k ap di wi misye se yon ansyen CIO. Mantò, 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 mantò. Misye se yon nèg ke Nenel te mete nan palman an kòm polis parlemantè. Bon, m di, bon. Finalman, m bay vag tande. Sa pa ka bon. Paske m pa ka viv nan yon peyi konsa, dayè chak jou kounye a w pral tande, se pawòl anpil, etsetera, ou konprann? Sa di TT, wi TT, w ap fè zen a moun, w ap sesi, bon, m oblije pridan, m oblije pridan, m oblije pridan, m bay vag wi. Bay vag, oh peyi sa, tande non, s on peyi difisil wi papa. Se yon peyi difisil. M ba nèg isi vag. M ba nèg isi, paske, bon m di w, lè gon bagay ki pase, e sa k fè avè m t ap di nou, wòl jounalis la. M renmen envestigasyon anpil. Wòl jounalis la, se chèche enfòmasyon pote ba ou, verifye enfòmasyon, konfwote sous yo, chèche eleman, pataje enfòmasyon ak ou ak presizyon. Fò w konprann petèt sa w inyore, sa w minimize. M pataje omwen 3 enfòmasyon la nan ti sa m ap di la. 1, yo arete misye ki se yon nèg ki rechèche pa lajistis. A ki machin yo arete l? On machin ki se pou yon nèg k ap ki se ki ap travay nan primati. Oubyen ki se konseye oubyen konsiltan nan primati. Dezyèm moun nan se Junior Bonheur. M rele Bonheur. M di Bonheur, èske ou okouran de yon sitwayen k rele Chamo, Jean Fenel Tanis alyas Chamo XYZ? Junior Bonheur di m wi, se frè l, se zantray li, se patnè l. Sa m ap di nou la se yèswa hein. M ap eksplike nou sa Bonheur di m. Bonheur di m ke misye se frè l. Machin nou wè arete a, se machin DG pnh la. Dayè machin nan make DG pnh. Jodi a se jedi, se mardi. Mwen rele on moun nan lapolis, mwen mande sou ki baz on nèg ka gen on machin ki make DG pnh. Paske sa te nan plan m pou m fè on emisyon konsa. Mwen wè plizyè moun ka 2 machin ki make DG pnh e ke moun yo pa polisye. Padone mwen, petèt se a la diskresyon di direktè jeneral, petèt se li menm ki ka konnen si yon moun an danje e ke li ba l sa kòm pwoteksyon. Mwen menm mwen pa konnen. Mwen pa konnen sou ki baz yon nèg ki se sivil ka genyen yon machin ki make DG pnh nan men l. M pa konnen sa. E sa m ap di w la, m pale avèk yon nèg nan lapolis deja, yon gwo wits, yon gwo bout tonton chèf, yon nèg ki nan wo kòmandman an. Mwen di l, sou ki baz yon nèg ki pa ki pa chèf ka gen yon machin ki make DG pnh? Mwen gen plizyè ka devan m de nèg mwen konnen, de sivil ki gen yon machin ki make DG pnh nan men yo. Junior Bonheur, y arete la 2 zam, se zam lapolis. Ah, m panse zam Junior Bonheur, m t ap di zanmi an rive, zanmi an rive lwen anpil. Mentnan kounye a ou pral mande m èske misye se polisye? Wi. Jean Fenel Tanis alyas Chamo s on polisye. Ok. Gon tandans oubyen gen enfòmasyon k ap di misye s on polisye palemantè. Misye pa polisye palemantè. Misye s on polisye nan polis nasyonal Dayiti. Misye son polisye nan polisye nasyonal Dayiti. Mwen gen chèk. Radio Mega. On kopi chèk misye devan m la pandan m ap pale la. Lòt la te di je les photos sous mon téléphone. Enben oke. Mwen m gon kopi chèk la sou mon téléphone tou. Si m di w mwen gon kopi chèk misye sou mon téléphone se pou m di ke misye se bon polisye. Misye pa on polisye palemantè. Polisye palemantè nèg ap di a petèt paske l te detache a Kasi, donk li ka konn anba a nan paleman an. Ok. E chèk mwen genyen nan men m nan, fò m ta gade ki mwa. Chèk mwen gen devan m nan li date 21 avril 2026. Li di ane sa la. Yes. Sa m ap di la e nan chèk la, m pa byen bay konbyen kòb nèg la ap touche. M pa byen di sa. Ok. M pa bezwen di konbyen kòb l ap touche. Chèk la se nimewo a 10. Èske m dwe bay nimewo a? M pa dwe fè sa. Non, w pa bezwen bay tout M pa bezwen bay nimewo a. M pa bezwen bay nimewo a. Chèk la date 21 avril 2026. Kantite kòb la devan m, Jean Michel, virgule, Fenel. Donk, Jean Michel la make an grant lèt, sa vle di an bon kreyòl e li k sinyati l. Misye rele Fenel. Kounye a, ann al gade kounye a, kisa Bonheur di m? Sa m ap di la e Junior Bonheur k di m. Li di m, Romanes, jis konprann kòman èske Mick Mick ta ka fè ap arete moun. M di, kòman sa? Li di m, wi, e Mick Mick ka arete l. Men, depi w di Mik Mik lan, ou wè se yon nèg ki sou, se yon bandi sou antre sid kapital la, nèg Krisla laba. Misye di m wi, se Mik Mik ki ta arete misye, sof X, Y, Z. Lè m fè kontak pa m nan lapolis la, sa vle di, wè pou m pale de yon dosye, ou wè konbyen kontak m ap fè? M tyeke sou Cassy, m tyeke sou Junior Bonheur, m al nan lapolis. Lapolis te bezwen misye tou. Lapolis t ap chache misye. M pa konn, lapolis te bezwen arete l, m pa konn li t ap chache. Li t ap chache atè a la nou tout ye. Kòm yo tou arete l pou li, yo tou rann li sèvis la? Depi y ap chache yon sitwayen depi. Bon ou di li sot touche an avril la la, dènye chèk ou jwenn li an avril, epi lapolis t ap chache l. Men chèk la. Ki bò l al pran chèk la? Non, si e kote l al pran chèk la, ou ka ere. Dèfwa se moun yo k al pran chèk la, dèfwa gen moun ki gen chèk yo pran pou li. Yo nik pran chèk la pou li? Gon pakèt moun k ap travay e nan PPC yo ye. PPC. Ou konn sa k PPC a? Ou pral di m. Pase pran chèk. Pase pran chèk. Donk sa vle di si e paske nèg on moun pran chèk la pou li ou pretann ke lapolis pa ta ka chèche l. Non men menm si l ta nan PPP pase pran chèk la, li k pase pran chèk la. Wi men pa li pa. PPC a l parèt se li k ta pase pran chèk. PPC a jeneralman l parèt se moun ki pap travay men k toujou pase pran chèk. Klè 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 klè. Men m ap kounye a la m ap pale w. Èske se misye k pase pran chèk li? Egzakteman. Se la e lè w ta ka di la. Li ta ka pase pran chèk la tou, men konsa tou yo ka pase pran l pou li. Anplis chèk m ap di w la se avril. De avril, me, jwen, jiyè pou n rive nan out la la, chaje tan pou devan nou pou pa gen pwoblèm. Se pral depan de ki tan lapolis te bezwen l lan tou. Se sa m pral di w. Sa vle di soti nan avril. Paske m di w chèk la date 21 avril. Wi, wi, jisteman. E sa m ap di la se souch. 4 mwa aprè. Yes. Sa vle di soti avril rive jodi a ou bouke ka fè bagay ke lapolis ap bouske w. Ya, ya, ya. Yes. Mentnan, Kòman èske se Mikmik oubyen komisè Lalane? Bon mwen voye ti mesaj sa pou komisè Lalane. M pa konn komisè, m wè komisè Lalane yon fwa oubyen 2 fwa. Lè sa li te nan Dèlma 19 la, e te li menm Dorcéna, m t ap fè yon ti pale avè yo. Si m wè komisè Lalane nan, se pa yon nèg kòmsi m pral di chèf kouman w ye pou nou ba l lamen, fè yon ti pale paske se pa, m pa twò alèz zanmi l. Men komisè Lalane sa non l site nan anpil bagay. A ment repriz mwen jwenn non sa a. Komisè Lalane nan. Mwen jwenn non sa a nan plizyè dosye. Nan plizyè dosye. Mwen te jwenn non komisè Lalane sa a nan kraze Fantom 509. Paske komisè Lalane sa a, mwen te jwenn non l nan kòmkwa, paske Fantom 509 pou l te kraze, se yon la, gon gwo lajan ki te bay. E ke komisè Lalane sa a, non m te jwenn non an nan nèg ki rele de moun al sou Bèlè a, al bay lajan pou kraze Fantom 509, pou bay enfòmasyon pou arete yon pakèt polisye tou ki te nan Fantom 509. E ke yè m jwenn non Lalane sa a, komisè Lalane, Mik Mik, se kòmkwa se yo k arete. Men quand il s'agit de Mik Mik lan, tout moun konnen se yon polisye, ok, e nèg Krisla menm te manke touye Mik Mik lan, ok, nan zòn Lamarin yo, e ke Mik Mik son polisye, m pa renmen di polisye gang non, men kouman m konprann bagay la, se swa w polisye oubyen w gang. Si w polisye ou deside antre nan gang ou sispann polisye pou gang. Se sak fè m pa renmen di son polisye gang, m pa renmen di sa. Men Mik Mik lan son polisye, se polisye misye ye, e ke misye son polisye ki sou sanksyon, ki pa revoke, silvouplè, fò m soulinye sa wi. Ok? Ki pa revoke, Mik Mik lan son polisye, li ka gen sanksyon, e kòm de fèt, li gen sanksyon men li pa revoke. Kounye a poukisa Mik Mik lan arete? Radio Mega. Chamo. Paske yo te gen pwoblèm deja e ke menm plent m aprann ke Chamo a te deja pote pou nèg yo. M ta ka di se touye yo t ap touye Mik Mik lan, yo te ka, e Chamo a yo te ka fizye l tou. Men Lentansyon vo lak dèfwa men si w pa nan tèt nèg la ou pa konn sa k nan tèt li, ou pa konn sa l pretann, sa l anvi fè. Men nan dènyè enfòmasyon mwen konsilte, mwen verifye, m pale maten an la, yo di m nèg yo t ap fizye misye, se paske misye Chamo a te gentan pote plent pou li. Men, kounye a si w di m desann nan Nip al travay sou Chamo, w ap jwenn ti bagay. Jenn gason ke lapolis, kèt lè map di lapolis la m anvi tranble lang mwen wi pou m di lapolis arete men lang enfòmasyon yo pou m konnen kiyès ki arete èske se lapolis oubyen xyz men kòm se lapolis ki gen dwa arete map vi di lapolis arete Ou gen dout se ta lapolis ki ta arete l? Wi, nan enfòmasyon m pale a moun yo, gen moun ki di m e pa lapolis. Bon m ba w enfòmasyon m genyen an. Bandi konn arete? Wi, gras a Dye, e sa yo di. Bon m ba w enfòmasyon mwen genyen an. Kòm Krisla gen prizon anlè a, yo ka konn arete vre wi. Bon m ba w enfòmasyon m genyen an. Lè m fin tande sa, m pale a yon vye nèg pa m ki nan lapolis la, vye ekip mwen, li ban m enfòmasyon pa l. Mentnan li rete avè m pou m ale chèche lòt yo. Fò m konfwonte sous la, yo aprann mwen sa nan kominikasyon an, se pa paske yon grenn moun di yon bagay epi l tou nouvèl ou vin moute la ou vin deblatere, pale tenten radote sa w pa konnen. M konfwonte sous mwen. Premyè enfòmasyon an se te ke lè pè Mezonèv t ap pale yè la, pè Mezonèv di gon nèg y arete ki se pwòch yon senatè. E se nan mikwo a la m te di w, yo gentan voye di m ki senatè, nèspa? Jiskaske m di, ah ok, yo voye di m ki senatè, pa site, epi konsiltan m di m non, pa site non moun nan. Senatè yo t ap pale a de se senatè Cassy, Nenel Cassy. A la fen de la joune, mwen tyeke sou Cassy, m pa jwenn Cassy, epi m tyeke yon pwòch li. M pale a yon nèg ki konn avè l. Ak pas ou di l maten an la? Èske ou gentan pale avè l la? Men nouvèl la nan lari. Ok. E ke m tyeke pwòch li a, m di misye, èske ou konn Chamo? Li se pwòch Cassy. Nouvèl la se ke wi, Chamo sa a te ak Cassy. Li te detache a senatè Cassy. Misye se nèg nan Nip, nèg laba a. Li te detache avèk senatè Cassy, men arive a yon sèten moman li vin pa a Cassy ankò. Men sa konpreyansib, piske Cassy te senatè, e ke nan dènye, m kwè Cassy te youn nan senatè ki te ale dezyèm lendi janvye 2020 yo. Donk sa vle di si Cassy te ale dezyèm lendi janvye 2020, donk pa gen palman oubyen palman disfonksyonèl, donk li te gen dwa pa a Cassy ankò. M pale avèk pwòch Radio Mega. Cassy a. Avan menm eleksyon yo rive, omwen yon wout ap ouvè. Dènye fwa m pale de yon bagay konsa, yo te entèprete l mal. Yo te, non, m pa anonse, yo te di m di bagay m pa t di. Ou konprann? Donk mwen m la, m pa. Non, ou pa di avan le 7 fevriye. Non, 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 non. E pa konsa, e pa konsa bagay la te ye. Kisa, kòman l te ye? Se kòm yo di w mwen di. Men tèl bagay avan 7 fevriye. Mwen di, jan m wè sa chèf polis la montre m kòm plan doperasyon avèk nèg FMS yo e ot. Donk, sa, jan m wè sa, si y ap avanse efektivman konsa, e ke tout sa yo mache jan l planifye l la, donk, sa ka rive ke avan 7 fevriye gen tèl bagay. Men yo di m di kareman, yo di Andresol pwomèt la, bon, m pa t di anyen. Ou te vin retrakte pou te di, bon, wi, sa t ap fèt, se paske te gen koudeta, yo te oblije, ou te eseye ap defann tèt ou. Non, m pa defann tèt mwen, se yon verite. Se yon verite, paske tout nèg ki te nan kad operasyon epòk sa a, pa bliye, lapolis t ap avanse. Nou t ap avanse, epi kounye a la, gon pwoblèm politik ki te vin poze. Premye koudeta, yon pakèt lòt bagay kounye a la. Tout nèg sa yo, tout cha sa yo ki la a, kounye a se yo rale yo vin al pwoteje sit estratejik yo, sitou, donk ke se swa o nivo primati oubyen o nivo vilaj dakèy, primati, epi lòt kote tankou estasyon e Boutilye yo. Donk sa vle di, Lefèt ke nèg sa yo vini kounye a yo afekte yo nan lòt bagay kounye a, enben, tout misyon te kanpe. E pa defann t ap defann mwen, se yon bagay ki te la. Men kòm yo te, sa te, li te fè yon kontwovès, lefèt ke yo te di m sa, m pa t di non, m pa t di sa. Donk, m te kite l pase. Men m pa pral pale de sa jodi a la pou m di, monchè, wi, monchè, jan m wè, m ti al di jan m wè bagay la, kounye a pa rete menm jan ankò. Monchè. Men kounye a CEP a li ap vanse seryezman nan demach pou eleksyon yo. E men moun yo rete pesimis. Y ap tann de sinyal, fòk gen de sinyal ki voye e pa rapò avèk kesyon ensekirite a. Donk moun yo di jan bagay la ye la yo pa kwè eleksyon ap òganize e yo ap tann de sinyal. Èske avan 13 desanm nan n ap wè gen de bagay de manyè konkrèt ki fèt? Mwen di w li, m ap di w li ankò, sa vle di w Nou nan yon pwosesis pou kote mwen menm bò kote pa m m ap ranfòse efektif mwen. Nou gen yon pwosesis tou de redeplwaman, de deplwaman GSF la sou teren an. Donk ou gen lapolis ki la li menm k ap grandi tou an nonb. Donk sa li pral detèmine pa 3 kòmandan yo. Kòmandan lame, kòmandan polis, kòmandan GSF. Nou poko janm chita sou sa? Nou poko janm chita sou sa? M pa, mwen tande, tande. Paske n ap avanse la, wi, nou nan mwa dout. Non, lè w di premye ajitasyon sa kounye a, m ap di w monchè, m konnen nèg yo gen kontak, y ap yo rankontre 2 fwa, 3 fwa pa semèn. FAd'H la pare pou 13 la? Chèf la, nou pale klè wi. Mwen di w, m ap ranfòse efektif mwen. M nan mezi ke posib kounye a la, avèk sa n ap genyen kòm mwayen nan men nou avèk efektif, n ap fè egzakteman nan sa n kapab fè yo. N ap fè maksimòm avèk minimòm ke n ap genyen an. Men, pou reponn a kesyon, èske nèg yo rankontre kounye a, mwen m konnen gen randevou ebdomadè 2, 3 fwa ant kòmandan yo sou kesyon an. Rankontre, men nou pa defini Non, pa di nou, ke kòmsi m ladan l, m pa la, mwen m pa la lè y ap rankontre. Non, antanke minis defans, sa vle di n ap pale de lame a, se tankou m te ka di se ou se nimewo 1 lame. Non, non, nimewo 1 lame a se jeneral la. Men kounye a nan yon rapò, ok, li chita, men kisa w mande jeneral la, kisa k sòti nan rankont lan, èske gon plan, èske w pa mande l sa ou menm kòm minis? Wi, tande, wi, men w pa mande m kounye a pou m al di w men kisa m mande misye, pou m al detaye Nou pa bezwen lè detay, mesye le minis. Non, nou pa bezwen lè detay, mesye le minis. Sof ke moun yo ap tann, èske diferan kò k ap batay sou teren yo, yo rankontre, yo gon sinèji antre yo, èske gon plan? M reponn ou wi. M reponn ou wi. Mwen di w tou lè 3 kòmandan yo, yo gen de randevou, yo gen de rankont ebdomadè ke yo fè 2, 3 jiska 3 fwa. Talè m sot kontre avèk mesye GSF yo, yo jis ensiste sou sa. Donk sa vle di nou ensiste sou sa. Se sa k fè rankont yo ap fèt, se planifikasyon k ap fèt. Men antre nan detay planifikasyon yo, mwen m poko, nou poko antre ladan l. Nou bezwen tann plan fini, lè konsa mwen ap antre ladan l, pa bliye. A chak fwa, lè w di m sa kounye a, si m te kòmandan chèf la, m t ap di w wi, m ap fè sa, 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 m ap di w Sa k ap fèt la? Bon, se minis defans mwen ye kote m ye a kounye a wi. Èske te rankontre nèg yo? Wi. Sa n te nou sa n travay? Nou travay sou sa. Epi sa fini la. Mwen menm kounye a, m ap tann rezilta yo.